renmen fanmi kretyèn yo. M renmen lè fanmi an sou Bondye. De sitiyasyon w genyen, se yon mizik evanjelik k ap pase, epi gen yon koneksyon ke w twouve atravè mizik sa. Epi se gade w gade w wè tristès ki t ap pote w ale a, li elwanye e w gen yon jwa k ap debòde sou lavi w. Se sa fè m renmen sa, paske pandan ke w pral nan douch la, pandan ke w pral benyen, w pral nan rivyè, w pral nan sous la, gen yon kantik ki pran w sou wout la, ou pa gen dwa janm menm jan ankò. Se vre w t ap kriye, se vre w te panse sousi lavi a te kapab pote w ale, se vre w pa t konn kisa w ta pral fè, men apati de kantik sa, malgre w poko jwenn repons, yon bagay ki konsole w. M ta renmen w konprann maten an. Ann pa gaspiye prezans Bondye ak sou lavi nou. Paske gen de sitiyasyon, se yon kantik ki te ka mete w deyò ladan l. Ou plis pran tan nan rele moun nan telefòn, ou plis pran tan nan rakonte moun, nan rakonte zanmi. Anpil fwa, pandan ke w panse zanmi an ap pran ka de ou, se pale l al pale w mal. Ou konnen si w te balanse yon kantik, si w te antre dan lapriyè, gen yon repons ou t ap jwenn li deja. Sitiyasyon sa a pa ka fè w pèdi gras Bondye. M santi w doute de Bondye twòp. M santi w di, èske Bondye ka fè l twòp? M vle w konprann maten an, Bondye li gen ase de pwisans pou l konsole w.